Salut tout moun, nap di w byenvini sou chanèl Info Plus Tube la pou yon lòt videyo. Nap di mèsi a tout moun ki abòne ak kanal la e nap bat yon gwo bravo ak ou menm kap gade videyo sa ki pral abòne kounya menm. Jodi a, mwen pote pou nou 15 konpòtman ke yon fanm afiche lè lap twonpe mari l oubyen mennaj li. Depi w wè sa mwen pral di yo la rive, ou mèt kòmanse pare pou move nouvèl. N ap mande w kite yon kòmantè pou w di nou kisa ou panse de videyo a. N ap raple w pral gen anpil prim k ap vini pou fanatik yo. Kidonk, ou gen enterè pou w abòne ak chanèl la. Avan ou gade videyo a, n ap envite w gade kòman ou kapab abòne ak chanèl la e sitou aktive klòch notifikasyon an pou w ka resevwa chak videyo ke nou poste. Se sèl fason ou ka ede nou avanse. Jan m te di l nan entwodiksyon videyo a, jodi a mwen pote pou nou 15 bagay depi yon fanm ap fè yo nan yon relasyon, ou mèt kwè m gen yon lòt moun k ap jwe nan jwèt ou. Si w gen dout sou relasyon mennaj ou oubyen madanm ou, sa se siy ki plis enpòtan yo pou w konnen. Depi yon moun tande mo enfidelite, li plis wè yon gason ki twonpe madanm li oubyen mennaj li. Nou asosye zak sa souvan ak gason yo, se kòmsi fanm pa janm twonpe gason. Men, de nos jours, avèk evolisyon nòm sosyal yo e pwogrè ekonomik yo, fanm kou gason vin sanse gen menm anvi e yo toulède ka tonbe nan tantasyon byen fasil. Kidonk, si w gen dout sou konpòtman moun w avè l la, veye siy sa yo lakay li. Premye konpòtman ki ka fè w wè madanm ou oubyen mennaj ou ap twonpe w se lè li pa enterese avè w ankò. Li te gen abitid konte anpil sou apèl ou yo ak ti mesaj ou, oubyen pote atansyon ak tout ti mouvman w ap fè, menm mete l an kolè si w ta bliye yon dat enpòtan nan relasyon. Le jou ou wè bagay sa yo kòmanse diminye, li pa okipe l de kèk ti detay, ou mèt kòmanse enkyete e mande èske pa gen yon lòt moun ki pran plas ou a. Dezyèm bagay ki ka fè w wè on fi ap twonpe w se lè li kòmanse chanje aparans li. Mennaj ou oubyen madanm ou kòmanse abiye diferamman. Ou wè l prete yon atansyon ki pa t sa avan, menm lè li p ap soti twò lwen li p ap mete nenpòt rad. Ebyen, sa se youn nan siy ki ka montre w gen yon moun l ap atire oubyen gen yon moun ki mande l ke li ta renmen wè l konsa avèk tip de rad sa yo sou li, oubyen li toujou ap mete l chèlbè on fason aske pou moun nan ka toujou wè l bèl e pou moun nan ka toujou enterese ansanm avèk li. Ou wè moun ou an vle santi l plis sexy, ebyen sa se twazyèm bagay ki ka fè w wè moun ou an ap twonpe w. Kounye a, li pase plis tan nan makiyaj li, li achte nouvo pafen e rele sou kò l pi souvan. E lè li l ap sòti, li fè efò pou l trè chik, sitou si l ap sòti sèl. Si w pa t konn sa, m ap aprann ou sa, se pa ou menm li vle enpresyone nan ka sa, men se pito pou l fè remake l e atire dezi yon lòt moun. Katriyèm bagay ki ka fè w wè on fi ap twonpe w, se lè li pa vle pale bagay alontèm avè w. Si mennaj ou oubyen madanm ou gen dout a chak fwa w ap diskite avni relasyon w nan, sa se youn nan siy ki plis ka montre w ke moun sa pa deside konstwi yon bagay alontèm avè w e li gen lòt opsyon l ap eksplore ki fè l poko ale, se pòt li poko jwenn oubyen l ap tann li plis asire l akote lòt moun nan. Senkyèm fason ou ka wè yon fi ap twonpe w, se lè li pa vle fè lanmou avè w ankò. Nou konnen ke pa gen règ nan sa nou rele relasyon fanm ak gason paske chak relasyon diferan. An revanch, si w konstate ke patnè w la pa bay ase tan oubyen menm enpòtans avan an, se pwobableman paske li jwenn plezi oubyen satisfaksyon avèk yon lòt moun. An dotre tèm, se pase li gen yon lòt moun li fè avè l ki fè l pa anvi fè l avè w. Sizyèm bagay ki ka fè w wè yon fi ap twonpe w se ke li toujou okipe. Si w ta wè menm pandan tan lib ou, li chèche yon ekskiz kanmenm pou l pa pase tan ansanm avè w, sa ki te konn fèt avan, ebyen sa vle di gen yon bagay kanmenm e se yon moun ki pran tan w nan e ou mèt chèche konnen w ap jwenn sa avan lontan. Setyèm konpòtman ke yon fi toujou afiche lè l ap twonpe moun li avè l la, se ke li toujou gen yon vwayaj dafè. Vwayaj dafè se youn nan solisyon ki plis ideyal pou moun enfidèl yo. Se moman prefere pou tout moun ki gen lide twonpe patnè yo a nan tèt yo. Si w wè mennaj ou oubyen madanm ou ap di w l ap pati pi souvan e li pa vle eksplike w tout pakou li, ou mèt kòmanse enkyete gen wout kwochi k ap fèt. Uityèm fason ou ka konnen si mennaj ou oubyen madanm ou ap twonpe w, se gade pou wè si l vin plis diskrè. Si w wè telefòn li toujou bò kote l, sou mòd silansye, e pa janm sou je, ou mèt kòmanse panse ak yon bagay. Si w vle wè reyaksyon l, eseye touche telefòn li pandan w ap gade l e swiv reyaksyon l. Si w wè li fache oubyen di w yon mo dwòl, oubyen deplase ak telefòn nan, gen bagay ou mèt kòmanse chèche konnen. Nevyèm fason ou kapab konnen si madanm ou ap twonpe w, se lè l ap evite kesyon w yo. Lè yon moun enfidèl, li reyaji ak kesyon ke yo poze l de fason. Se swa li evite yo oubyen li pase a la defansiv. Evite kesyon yo se yon fason ki pi fasil pou l kache verite a oubyen eseye pran tan pou l pare yon manti epi aprè ou tounen sou koze a avè l, li te gentan konnen tout repons li ta pral ba ou yo malgre se yon manti. Dizyèm konpòtman ki ka fè w wè mennaj ou oubyen madanm ou ap twonpe w, sèke li toujou a la defansiv. Si mennaj ou oubyen madanm ou ap twonpe w, li p ap janm renmen w kenbe l menm si li ta vle separe avè w. Se poutèt sa, li toujou a la defansiv e sa koz tout sa w mande l, li te mèt pa t gen rapò ak sa l ap fè a, li toujou panse ou sispèk e sa fè l toujou ap eseye defann tèt li. Onzyèm konpòtman ki ka fè w wè mennaj ou oubyen madanm ou ap twonpe w, se lè li deside pase mwens tan avèk fanmi w ak zanmi w. Menm jan l ap evite pase tan avè w la, yon fanm enfidèl li eseye met fen nan relasyon avèk fanmi w ni ak zanmi w anka ke moun yo ta sispèk pou moun yo pa oze vin poze l kesyon ou vin pale avè l de yon bagay konsa. Douzyèm fason ou kapab rekonèt ke yon fanm ap twonpe w, se lè li toujou an kòlè. Yon fanm enfidèl dechennen e li prè pou l fè diskisyon pou nenpòt ti bagay, enkonsyamman ou pafwa entansyonèlman. Kolè l se youn nan mwayen li itilize pou jistifye zak li e montre ke relasyon an p ap fonksyone. Youn nan fason ou kapab idantifye ke mennaj ou oubyen madanm ou ap twonpe w, se lè ou wè l gen anpil nouvo zanmi. Li toujou gen anpil zanmi ki pran tout tan l e se zanmi sa yo k ap mete w nan pwoblèm. Li te mèt yon zanmi ou yon kòlèg, men depi w wè lè l ap lè l resevwa apèl, ou wè l leve, li pa vle kite w tande sa l ap di yo oubyen pataje enfòmasyon yo avè w, se youn nan siy ki ka montre w ke fi a ap twonpe w. Lòt fason ou kapab idantifye lè yon fi ap twonpe w, se ke li vin plis endepandan. Pou li menm, li pa panse pou ou avè l ankò, e tout sa l ap antreprann, li wè tèt li sèlman. Konpòtman sa a montre ke ou pa fè pati de vi l ankò, se tann l ap tann ou pati oubyen se tann l ap tann yon deblozay pete pou li ale fè wout li. Pou n fini, dènye fason ou kapab idantifye ke yon fi ap twonpe w, se ke li pa renmen pou w ap gade l nan je. Li vin pa senpatik e li pa vle ou rete prè l pou w gen anpil konvèsasyon ansanm avè l. Li santi l koupab e l pa vle afwonte w. Mwens ti bagay ou di l, li pran l pou yon pakèt afè e kisa premye bagay l ap di w se ke li vle kite kay la, li pa anvi viv avè w ankò paske w pale twòp nan tèt li. Mèsi paske ou gade videyo a rive jis nan bout li. N ap mande w kite yon kòmantè pou w di nou kisa ou panse de videyo a, abòne ak chanèl la e sitou aktive klòch notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste. Se sèl fason ou ka ede nou avanse. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.